Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jodi a se 18 novanm. 18 novanm 1803, 18 novanm 2018. Sa fè 215 lane depi zansèt nou yo te bay sa yo te genyen ki pi chè. Sa vle di lavi yo. Pou nou te ka gen yon patri, pou nou te ka gen yon drapo, pou nou ka gen bout tè sa a, Ayiti, ki rele nou chè mèt, chè mètrès. Sa fè 215 lane depi san zansèt nou yo te koule nan Vètyè, pou mwen menm avè w te ka rele jodi a Ayisyen. Sa fè 215 lane depi yon seri de jenn fanm ak jenn gason te deside brave bayonèt, brave kout kanon pou chak Ayisyen te ka viv tankou moun, pou chak moun sou latè, kèlkeswa koulè po yo, fanm kou gason, rich kou pòv, nèg anwo kou nèg anba, san pyès diskriminasyon, pou tout moun viv tankou moun. 18 novanm, se jou pou nou di ochan pou zansèt nou yo. Se jou pou temwaye larekonesans devan lemonn antye pou gwo kokennchenn sakrifis zansèt nou yo te fè. 18 novanm, se jou pou nou chak Ayisyen mande tèt nou kisa n ap fè? Kisa nou ka fè pou onore bèl peyi sa a zansèt nou yo kite pou nou? Desalin, Kristòf, Petyon, Kapwa, Gabaa ak tout lòt yo te batay pou nou te genyen libète. Yo te batay kont fòs fènwa ki te vle kenbe nou nan chenn esklavaj. Jodi a, nou pa esklav ankò. Gras ak Ayiti, pa gen pèp nan rejyon an, ni nan mond lan, ki esklav ankò. Ayibobo pou zansèt nou yo. Frè m ak sè m yo, lè batay la fini, jodi a, se lè pou nou kowopere. Sa vle di, se lè pou nou mete tèt ansanm pou kase chenn soudevlopman, chenn blakawout, chenn lamizè ki fè gen kèk nan nou ki anvi bliye sa nou ye. Se lè pou nou kowopere, pou nou bati yon Ayiti ki fè fyète zansèt nou yo. Yon Ayiti ki fè fyète nou, fyète pitit nou ak pitit pitit nou. Nou p ap twonpe nou de wout. Nou p ap bliye kote nou soti. Nou konprann byen. Nou konprann trè byen kote nou ye. Nou p ap bliye kote nou pwale. Misyon nou se kase chenn soudevlopman. Chenn soudevlopman makònen ak monopòl nan avantaj yon ti gwoup ki fè lamizè ap fleri. Chenn soudevlopman makònen ak lespri entolerans pou simen dèy nan mitan pèp la. Chenn soudevlopman makònen ak lespri antidemokratik pou kreye enstabilite k ap plonje pèp la nan plis mizè. Chenn soudevlopman ak enstabilite se kòkòt ak figawo. Pèp ayisyen, reveye w! Pa kite amatè zak kraze brize retire nou sou chimen demokrasi. Se nan tèt ansanm, nan lapè ak bon jan konprann pou nou rive kase chenn soudevlopman ki fè depi plis pase 60 an pitit peyi a oblije travèse lanmè, travèse fwontyè, ale kay vwazen dèyè lavi miyò. Chenn soudevlopman makònen ak enstabilite pou kraze pwodiksyon nasyonal la. Anpeche pèp la gen manje nan asyèt li ak kòb nan pòch li. N ap travay pou chak Ayisyen viv pi byen. Se sa nou te pwomèt, se sa n ap fè. An nou kiltive lespri Vètyè. Lespri Vètyè se kouraj, solidarite, detèminasyon ak kowoperasyon yonn ak lòt. Lespri Vètyè a dwe kontinye ban nou kouraj pou nou mennen konba pou endepandans ekonomik la, estabilite politik ak lapè sosyal nan peyi nou, paske nou tout se Ayisyen. Linyon fè lafòs, lè nou divize, nou vin pi fèb. An nou rete kole yonn ak lòt. An nou kowopere pou bati yon Ayiti kote chak Ayisyen ap ka viv pi byen. An nou kowopere menm jan ak zansèt nou yo nan Vètyè pou chak moun sou tè sa a ka viv tankou moun. Se yon nesesite ak yon obligasyon pou nou pale yonn ak lòt, menm si nou pa dakò sou tout bagay. Se nan bon jan dyalòg nou ka rive jwenn solisyon pou mennen peyi a sou wout chanjman tout bon vre. Se nan bon jan dyalòg, batay kont kòripsyon an ap ka fèt tout bon vre. Nou se Ayiti, viv la demokrasi, viv le pèp ayisyen, viv Ayiti!